Salut, bonswa tout moun, se zanmi pa w la Chad Movie. Byenvini sou chanèl la pou yon lòt videyo. Anvan nou kontinye, nou eskize nou oprè de chak grenn abòne ki toujou ap tann videyo nou e sa fè lontan ki pat tande nou. Nou te gen kèlke pwoblèm teknik e finalman nou tounen pou toujou pote videyo sou fim ki enteresan yo pou nou. San nou pa pèdi twòp tan, ann nou antre nan sijè nou jodi a ki se saga Harry Potter la. Jan nou abitye di l nan lòt videyo yo, si w potko gade premye videyo nou fè sou saga sa deja, nou kite lyen yon playlist pou ou nan deskripsyon videyo sa. Klike sou li pou w ka gade premye videyo yo. E si w te gade yo deja, nou envite w abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Se fason sa w ka sipòte nou nan travay sa n ap fè a. Pou jodi a, nou pote pou w yon fim sou katriyèm ane Harry nan lekòl Poudlard la. Fim sa rele Harry Potter et la Coupe de Feu. Li soti an 2005 e reyalizatè li se Mike Newell. Ann nou antre anndan l. Harry ki gen 14 an santi li toumante pa anpil kochma l ap fè, kote l ap antre an koneksyon ak lespri Voldemort. Sa fè li wè tout sa Voldemort ap fè, e li asiste kote maj nwa la ap touye yon mòldi. Pandan vakans li kay matant li, Harry ale nan match koup di mond Quidditch la. Men pandan match la, manjmò yo ki se fidèl Voldemort yo te parèt pou fè dega kote abitasyon Harry ak Weasley yo te ye an. Apre sa, twa zanmi yo tounen Poudlard pou katriyèm ane yo a. Ane sa make pa yon evènman ke yo te kanpe akoz li trè danjere, ki se Tournoi des Trois Sorciers a. Tournoi des Trois Sorciers a se yon konkou maji kote twa prensipal lekòl sòsèlri ewopeyèn yo ki se Poudlard, Durmstrang ak Beauxbatons ap bay yon reprezantan kote youn pral afwonte lòt nan konpetisyon an. E ganyan ap resevwa twofe koup di tounwa a avèk 1000 galyon, ki se kòb ki gen plis valè nan mond sòsyè a. Ann nou fè yon ti limyè pou ou sou konpetisyon sa. Premye edisyon tounwa sa te fèt ozalantou 1294. Chak lekòl reprezante pa yon chanpyon e se koup de fe a k ap chwazi chanpyon yo. Moun ki vle patisipe yo ap met non yo nan yon papye pou mete li nan koup de fe a ki se yon jij enpasyal k ap chwazi yon chanpyon pou chak lekòl e li enposib pou pa patisipe nan konpetisyon an si koup de fe an chwazi w. Chanpyon koup de fe an chwazi ap afwonte 3 tach. Premye a ki mande pou chanpyon an pran yon ze an nò ki kouvè pa yon dragon pami vrè ze li yo. Dezyèm nan mande pou naje inèdtan anba dlo pou rekipere yon trezò ki an reyalite se yon moun ki enpòtan pou chanpyon an. Epi twazyèm nan ki mande pou pran twofe dè twa sòsyè a ki kache nan yon labirent ki plen ak kreyati danjerez. Twa tach sa yo la pou teste kapasite majik chanpyon yo, odas yo, aptitid yo fas ak danje, eksetera. Men tounwa a vrèman danjere, e gen chanpyon ki konn mouri pandan konpetisyon an, gen jij ki konn menm blese. An 1792, twa direktè lekòl ki t ap patisipe nan tounwa sa te blese pa yon kokatriks ke chanpyon yo te dwe kenbe men ki te sove sou yo. Se konsa yo te vin met yon fen ak tounwa sa ki te konn fèt chak 5 an. Men pou katriyèm ane Harry an, tounwa tounen aprè anpil preparasyon pou evite moun mouri. E anplis li vin ak yon nouvo règ sou limit laj. Sa vle di kounye a pou yon sòsyè patisipe nan tounwa sa li dwe gen pou pi piti 17 an, ki se laj majè pou sòsyè yo. E pou ane sa, jij konpetisyon an se Bartemius Croupton ki se directeur du département de la coopération magique internationale, Ludovic Verpey ki se directeur du département des jeux et sports magiques, Albus Dumbledore ki se direktè lekòl Poudlard la, Olympe Maxime ki se direktris Beauxbatons, epi Igor Karkaroff ki se direktè Durmstrang. Men ane sa gen yon bagay moun pa t atann ki rive. Olye de 3 chanpyon, koup de fe a chwazi 4 pito, e katriyèm moun nan se Harry Potter ki poko menm majè. Se vre Harry jire ke li pa t met non li nan koup la, men li oblije patisipe nan tounwa a e li pral fè fas ak Cédric Diggory ki se chanpyon Poudlard la, Fleur Delacour ki se chanpyon Beauxbatons, epi Victor Krum ki se chanpyon Durmstrang nan pou 3 tach yo. Andeyò de konpetisyon an, Harry vin ap fè fas ak kèk eprèv pèsonèl. Annefè, amitye li menm ak Ron nan sou wout pou l kraze, piske daprè Ron, se pa san rezon koup de fe an chwazi Harry. Ron panse se Harry ki fè yon jan pou l twonpe koup la pou l ka patisipe nan tounwa sa, e li panse Harry te dwe mete l okouran de magouy li an. Men Harry kontinye inyore kijan koup la fè chwazi 4 olye de 3 chanpyon, paske an reyalite, li pa t gen entansyon patisipe nan tounwa a. E anplis de sa, Harry pa ka kontwole timidite l fas ak Cho Chang, ki se mennaj Cédric Diggory, youn nan rival Harry nan konpetisyon an. Pandan tounwa a, Harry jwenn èd Hermione, Ron ki vin padone l aprè li wè l te gen rezon, Hagrid epi Alastor Maugrey ki se yon ansyen Auror e nouvo pwofesè kou defans contre les forces du mal la. Gras ak moun sa yo, Harry te rive reyisi 3 tach yo. Pou premye tach la, Harry t afwonte yon Magyar a pwent, ki se dragon yo konsidere ki pi danjere nan mond sòsyè a. Pou dezyèm tach la, sou konsèy Dobby, Harry te itilize yon branchiflò, ki se yon plant majik ki la pou ede l respire anba dlo e ki aji sou anatomi l yon fason k ap fasilite l pou l naje. E pou twazyèm tach la, avèk èd Maugrey, Harry rive jwenn twofe a nan labirent lan ansanm ak Cédric Diggory. Men malerezman pou yo, twofe a se te yon pòtolen ki mennen de chanpyon yo nan simityè paran Voldemort yo. Anvan nou rakonte w sa ki pase nan simityè a, ann nou konprann dabò kijan Harry fè tonbe nan pyèj sa. Malgre tout sekrè sou preparasyon tounwa pou moun pa mouri ladan l ankò, Voldemort li menm te fini pa jwenn tout detay enpòtan sou tounwa a. Bertha Jorkins ki t ap travay nan depatman dè jeux et sports magiques t al pase vakans ann Albani, men malerezman pou li, li tonbe sou Peter Pettigrew ki mennen l bay Voldemort. Alèd de yon sòtilèj amnezi ke Voldemort te itilize sou li, Bertha bay Voldemort tout enfòmasyon sou tounwa dè twa sòsyè a. Li di Voldemort nan ki lekòl l ap fèt, kiyès k ap la, eksetera. E aprè sa, Voldemort touye l. Manjmò yo fè yon jan pou koup de fe a ka chwazi Harry nan konpetisyon an. E aprè sa, Voldemort mande Barty Croupton Junior, ki se yon disip li, pran aparans Alastor Maugrey pou l ka rapwoche l de Harry. E Manjmò a rive fè tèt li pase pou Mogre pou l ede Harry nan chak eprèv pou se Harry ki rive pran twofe a ke li transfòme an pòtolwen pou mennen Harry nan simityè Lord Angleton nan kote Peter Pettigrew ak tout Voldemort ap tann li pou li ka fè gran retou li. Men malchans pou Cédric, li te pran twofe a ansanm ak Harry, sa ki fè li ateri nan simityè an tou. Se konsa Peter Pettigrew vin parèt. Li touye Cédric, li tache Harry epi li resisite Voldemort avèk san Harry epi ak zo Tom Jedusor Senior, papa Voldemort. Kèk tan apre disip Voldemort yo fin parèt, Voldemort afwonte Harry nan yon konba, men gen yon fenomèn etranj ki pase ki anpeche Voldemort fè Harry mal, e ki fè fantom paran Harry yo parèt. Se konsa, Harry rive sove avèk kò Cédric. Rive deyò labirent lan, Harry fè tout moun konnen ke Voldemort fè gran retou li, men ministè maji an refize kwè bagay sa. Kèk tan apre, Harry vin aprann ke moun ki te tann pyèj konpetisyon an pou li an se swadizan pwofesè Mogre ki an reyalite se Barty Croupton Junior. Manjmò a t ap aji sou aparans pwofesè a gras ak polinekta li t ap plede bwè pandan tout ane a. E yo jwenn vrè pwofesè Mogre la nan yon kòf nan chanm li an. Epi finalman, Dumbledore eksplike Harry se akoz de yon Priori Incantatum ki te anpeche Voldemort fè l mal nan simityè a. E kòm bonis, ann nou rakonte w kisa yon Priori Incantatum ye. Priori Incantatum nan ke yo rele la remontée des sortilèges tou se yon sòtilèj ki la pou devwale dènye aksyon yon bagèt majik. De bagèt jimèl pa ka aji youn kont lòt. Si pwopriyete bagèt yo fòse yo goumen, yon fenomèn ap pwodui pou relye de bagèt yo, epi youn nan yo ap fini pa soumèt ak lòt pou l tounen tout ansyen sòtilèj li te jete yo, de sa ki pi resan a sa ki pi ansyen yo. Si youn nan sòtilèj yo se te sòtilèj de lamò, lè sa yon eko de fen an ap parèt. Pou nou rive sou sa ki pase nan simityè a. Voldemort te gen entansyon touye Harry. Yo de a lanse yon sò an menm tan avèk bagèt jimèl yo e yon Priori Incantatum tou deklanche. Bagèt yo vin relye pa yon limyè dore avèk plizyè pèl k ap deplase nan de sans. Harry fòse pèl yo ki sou limyè a ale sou bagèt Voldemort la. Sa ki fè bagèt Voldemort la kòmanse devwale ansyen sòtilèj li te jete yo, de sa ki pi resan a sa ki pi ansyen yo. E sa ki fè Harry wè fantom dènye moun Voldemort touye yo, Cedric Diggory, Frank Brice, manman l epi papa l James Potter ki te vin ede l. Nou pratikman rive nan fen videyo a. Yon remèsiman espesyal avè w ki t ap gade videyo sa. Li toujou bon pou nou raple w pou w bay videyo a yon like si w te renmen l, pataje l avèk fanmi w zanmi w pou plis moun ka gade l, e si w poko fè sa, nou envite w abone ak chanèl la pou w ka sipòte nou nan travay sa n ap fè a. Klike sou youn nan videyo ki pral parèt nan ti kare yo pou w ka dekouvri travay n ap fè a plis toujou. Oubyen jis klike sou logo Chat Movie ki parèt nan sèk la pou w ka abone osinon vizite paj YouTube nou an. Babay, n ap wè w ankò pou lòt videyo sou saga Harry Potter la.